Hey yo guys, sa k ap fèt? Non pa m se Kendji, nou tout konnen l deja, so KNTJ, Kendji, mèt peyi a, mèt beton an, k ap fè aktyalite. Donk, jodi a mwen vini pale ansanm avèk nou kote ke gen anpil kòmantè ki fè m konnen ke son nan feyton an, li un peu sakajan. Donk, mwen tyen aske pou nou kapab konnen, de epizòd 1 a epizòd 4, mwen fè tout sa m te kapab, chèche des aplikasyon sou des aplikasyon pou m ta eseye kofre bwi a, men mwen pa kapab. Olye pou bwi a ta kofre, li pito koupe nan pawòl yo. Donk, mwen espere n ap konprann mwen. M fè tout sa m te kapab pou bwi a, men li pa kapab. So, m espere n ap konprann mwen, n ap eseye jere sa pou mwen. Donk, m te ka ba nou plis konsèy, menm si m konnen li pa ta dwe konsa, men sèvi ansanm avèk kask lè ke w ap gade feyton an, paske lè la ka sa w tande l un peu mieux. M panse n ap konprann mwen, donk m konte sou konpreyansyon nou. Nou debite konsa, se konsa pou nou pran l. Se de baz echèl epi pou nou monte anwo lè sa. Mwen rete kwè ke m p ap gen temwanyaj pou kesyon bwi ankò, ni pou kesyon son. Donk, mèsi davans. Pa bliye, non an se Kendji, KEN-J. Voup voup, konsa n lage l. Kòm se nan klas la, e pot kòb. M pa bezwen di kòb, just pot kòb. Men lè m di w pot kòb, epi gò vin a goud non, bagay sa yo pa ti kras kòb, a yon jou vin a kòb. Bon, se pa de fèt ou, e timoun 18 ye, ou wè m avè mesye la m ka ba w ti kòb nan men nou. Anben ok, mwen ap tann ou ankò, bro. Yeah. Boul klas. Shit. Kounya la, èske m ka pran kòb demwazèl la pou m pa fè travay di? E m pa kwè Kendji ap renmen demwazèl sa, m konnen Kendji gen fanm li renmen anpil. Shit, ba yo m la. Kòm se pou lari men mwen ap jere sa. Mwen ap aranje m, m pa bezwen konnen. De ou de wè l fè fin ban m kòb la mwen. Mwen ap pale ak Kendji byen ke m konnen l pa kanpe an fek. M ap jere sa. Aprè misye travay Kendji bay li gon sèl fanm ap fè stil. Sa m di Kendji avè pa ka ba sa ou ansanm avè m pou ap fè chen nan yon fanm. Kèt manman fanm sa m pral met pay sou ou fanm sa. Yo men, m pral di w bagay. Ou wè Kendji ap fè chen nan dèyè demwazèl la menm. Èske w wè ti demwazèl lan sa ki dèyè a ki chita bònè ke Clifford yo, Naïka? Li li renmen Kendji papa. Aprè l jwenn mwen kanpe anba, li vin kote m, ba wè sa li ap pale avè m, li renmen Kendji. Bon li menm ofri m kòb menm. Bon ben. Oh mwen, m gentan di l Kendji prè pou li deja. Kounya la mwen m pral met grenn nan bouda m pou m pale ak Kendji byen. Byen ke m poko konnen se pa fè tenten bagay sa. Ou wè, ou konnen Kendji l damou demwazèl la. Men, men tout sa ou fè de demwazèl la nan klas la, Kendji koupab papa, paske se akoz de Kendji ki fè ap fè tout bagay sa, mouye l, bon, kòmsi m tande yo tire kou sou manmzèl tout bagay. Men yon sèl bagay, men yon sèl bagay ou konnen mwen menm, se sou demwazèl la yo tire kou. Èske kounya la, e si yon moun ta tire kou sou Kendji, l al pral annafè avè m, paske ou konnen ke Kendji papa depi yon nèg tire kou sou li, l al nan bif. Kòmè ansanm avèk demwazèl la fè makak men Kendji tou papa fò fòk li jere sa e gason li pa kab fè chen nan bouda yon fanm men ou pa lè fanm ki gen ou gen fanm ki renmen w ap fè Plen fanm nan sal la wi. Fanm Kendji raz a bagay sa tou papa li ret la nan bouda bon sak bon m ta renmen e sou fòm wi li ye sou fòm li ye li wè sou bote bagay sa wi sak fè l fin fou konsa menn l ap fè pakèt bagay makak menn li cho nan bouda yon fanm menn Kendji raz tou papa. Misye vrèman raz wi papa. Ah misye raz monchè. Bwa pa m di yon bagay menn ou pa di anyen. M te bay kòb lan menn. Sa n ap fè? Nou pral pale ak Kendji? Al pale ak Kendji dans le vide menn. Ou byen konnen l p ap dakò. Zanmi m, menm ke nou konnen l p ap dakò men n ap eseye al pale ansanm èl menn. E kòb li menn, lajan wi menn. E kòb la ou renmen konsa? Oh! Imajine w m blanch nan semèn nan la, m pa gen anyen menn. Imajine w si se demwazèl la ban m kòb la. Plis tou. Gad yon bèl timoun menn. Demwazèl! Majorite moun konn di lanmou tòg pa janm sensè. Ki vle di yon tòg, oubyen kòman yo te kapab di sa, yon boubèl pa janm gen yon bon lanmou serye. Donk, Nan pati sa, nou pral demontre w ke chak moun, nenpòt ki jan l te ye sou tè a, l ap toujou jwenn yon moun li renmen. Vakabon ou pa, moun serye ou pa, menm jan yon lòt moun ka gon moun li renmen, menm jan tou, kit moun nan te vakabon fini, l ap toujou jwenn yon moun ke li renmen e ke li menm kè li menm li al avè l. Jan ke w wè Manuele rele Naïka, se ke Manuele, kòmsi m ta di, li resevwa benediksyon pa l la. Âme sœur pa l la desann vin jwenn li. Donk, tout moun konnen Manuele se yon, kòman m te ka di sa, yon boubèl, yon tòg, yon mafya. Men erezman pou li, se konsa li pral arive jwenn âme sœur pa li nan Naïka. Donk, kontinye gade, prete atansyon avèk tout sa ki va pase. Paske pi devan, Manno pral sibi. M tap mande w wi menn. Nan ki klas ou ye? NS 3. Nan NS 3 ou ye? M gon kouzin mwen anlè a menn, ou pa konnen l? Kòman l rele? Elti. Wi, m konnen moun sa wi. Kijan w wè l nan klas la menn? Kijan l ap bouje? Bèl timoun wi. Monchè, ou pa bezwen ladan non apa, paske se kouzin mwen menn, e mwen k ap ede l menn. Dayè nou pa gen ase mwayen pou m kouch li byen menn. Ou konnen menn, m pa ka kite nenpòt moun drive tifi a, apa e kouzin mwen menn. Sa vle di ou poko pran pou yon moun menn? Non, m pa di w move moun menn, men ou konnen si m ap depanse menn, m pa ka ap gaspiye lajan m pou m bay kote. Paske peyi a di. Non, peyi a di. Peyi a di menn. Men m pa kache w di w, men depi se avè m menm, bon, m pa konnen, men si tou pa sa m bay. Tout sa avè m ta ye, bon, tout bagay ap ok menn. M pa konte sou sa non menn, men se mwen m ap depanse lajan m menn. Yo, brother, m pa kache di w menn, si pou ti bagay sa w gen an, m ka jere sa. Enben ok. Men sa m t ap di w menn, ou ka ale. Nan, pa pwoblèm, menn. Enben ok menn. Ya, voye je sou li mwen menn. Pa pwoblèm, m ap jere sa. Pwoblèm lajan manzè gen, sa k fè l wondon mwen konsa. Okipe l m al jere sa pou li. Oh oh, bonè sa m pi bon. M di w m bezwen w menn si w pa fè bouk andan m menn e pwoblèm sa m gen avè w papa. M bezwen m gentan di w m bezwen w menn m ap jere sa menn. M bezwen w menn pase gon bagay jan pou m pale avè w. Ras kòb bezwen dlo move epi pa fè m pèdi kòb mwen non papa. M di w konsa ras kòb papa. Men e di l w ap fè menn. Yes. E di l w ap fè. E pa bagay di e di l monchè si bagay la gen kòb menn lajounen an lasemèn an kòb mwen blanch e sèl ou k ka fè m fè kòb sa wè. Sa w gen la? Pale cho, pale cho. Èske w konn Naïka sa k nan bank Clifford la? Naïka ti Naïka mens li tou piti. Manzè genlè gen yon zye pou wi sa w panse bro? La mwen sou bay Naïka sa menn e pa Wi, wi. E pa la mèk zòt chita. Li vini menm avanyè li vin denonse m ke l renmen w. Li vin di m li renmen w. Sa m fè pou ou? E w ap jere sa bro. Oh oh. M pral fè w bagay, m pral di w bagay. Wè si te se menm konsa w t ap fè? Eh, sa m t ap fè la bro. Ou gentan wè moun m ap kif la deja. Imajine w, e m pral ba w. Imajine w ti, y ap pede bay tifi an pwoblèm bro. E l pa vle renmen avè w. Naïka li menm ki renmen w. Ou just renmen avè l men ou pa ka gason pou ap fè chen nan vye fanm nan menm. E ou wè mwen menm. De ou wè menm de granmoun li ka bezwen atis m just rete m pa rete. Mwen ap pale avè w sou atis ou pa vle m pa pale avè w ankò. Ou pa ka fè chen nan vye fanm ou pale lòt. Imajine w Naïka renmen w, sa w ap fè? A e pawòl w ap ban m la. Paske kòm m te lè te pale de lajan, li peye w? Non, bon ok m pral ba w. Kòb la l poko ban mwen. Men l ap peye w kanmenm. Bon. Enben, se monchè, nan bras la, mwatye mwen, mwatye pou ou. Sa va. Ou ap renmen avè l, bro? Fè sanblan. Bon, m pa renmen l, men m pa renmen l, m pa ka. Gwo bagay ou di la. Ou menm, ou ma fè anpil sanblan, zanmi, m ap fè nou fè kòb la. Men, an ban mande bro, m vire dèyè, ou konnen. Bon, bon, ban m di w, men sa, sa di, m konnen m ap fè sosyal, Nan, sa prale, men. Wi, men, m desann la, papa. Oh, gen la ekip. M pa pale avè anba chalè. Wi men, gade depi lè m ba ou men. Ya m poze frè. Sa byen men. Sa k pase menm? Kòman kouzin mwen an ye anlè a? Mwen la, la, mwen fè bèl timoun. Ah, ou konnen, n ap fè efò men. Pase mwen kouzin enterese m. Ah, chè, m te pale avè w deja men. M pa t ap di m enterese w men. M esplike w kòman bagay yo ye mwen deja men. E mwen k ap redi pou m pouse tifi a lekòl. Ah, sa pa yon chè, m pa janm ka jere w monchè, m pa janm ka jere sa pou ou. Tifi a poko gen laj pou bagay sa yo, mwen pa renmen konpayi sa yo. Ki laj ki gen laj la? Tifi a ane la k bal la 15 an wi menn. Li poko gentan nan renmen. Ah monchè sa pa monchè sa pa devan menm. Ah monchè m pat panse m pat panse ou tap di m bagay sa yo menn. Sa pase m pa di anyen non. M pa konn di bon ti moun se yon ti moun ke. Konnen m esplike w deja menn. Ah e mwayen pwoblèm mwen menm. M pa ka. M di w sa m ka jere sa pou mwen paske m gen konkou nan men m pral fè yon bagay menn. Oh. Ki bagay papa? Ah monchè ou konnen. Ka ban m kabòt sa menm jere konnen. Jere jere kouzin mwen. Bon bagay, bon bagay. Yo, m pase m Bon bagay ou ye. Ah ou konnen n ap pale men. Ah. Konte sou ou papa. Bon, m ap gade, m ap gade sa m ka fè pou ou. Mwen konseye le kouzen. Non, apa, m poko ka jere pou kouzin mwen, paske kouzin nan pa fasil non. Ah, ou kache ti sa m kouzin. M ap pale fò pou ou, li okipe. M pale. Se, jan m pa t gen kòb la, m ap bay misye fanm nan rapid monchè. Mwen menm, bezwen lajan. Tout sa Kedji fè, tout sa li maniganse pa janm ka pase. Li fè tout sa l te kapab pou l wè si l te kapab pale ansanm avèk Èlti, men anyen pa janm mache. Nan pale avèk zanmi li Chinwa, Chinwa ba li yon ide kote ke li di l al eseye pale avèk zanmi Èlti a. Donk, Kendji twouve sa s on bon ide, li pral pale avèk zanmi Èlti dekwa pou l kapab ba li kèk astis ke Èlti li menm konn sèvi, epi pou li menm kapab arive antre sou Èlti. Ann ret swiv koze. Di m jodi a m ap pase w ap rive sou ou w ap bon. Alezi klè klè. Mwen renmen pou bon m ye wi. Oh bon m di w m ap bon konsa. Pa gen pwoblèm. Sa bon m ale deja bon. Bon, ka di m anfòm, mwen kèlkeswa. E, m te bezwen la, m chèche. Mwen konn wè avèk Elsie, e pa vre? Se sa ou ye? Bèl ti son pou m te ka di sa m te ka tire pou mwen. Men ke yon ti jan fò m te ka di sa, yon ti jan redoutab, donk li pa fasil a, kòman m te ka di sa, soumèt. Antanke zanmi, m panse ou ka konn kèk ti pwen fèb li, jis te ka pataje ansanm avè m paske se yon moun ke m anvi, sa vle di non, m pa M ede w. Silvouplè. W ap regrèt. Fò m ede w. Nan kisa m pa lòd dèyè? Wi, kisa renmen, kisa, sa vle di non? Bon, m pa konn anpil bagay non. Men èske Etty p ap fache si ke m ta di sa ke m konnen yo? M pa kwè l ap fache. Li ta sipoze m ede l sa. Non, m pa pral di l, se ou menm ki di l. M gen dwa jis di l. Pa aza ankò. Men Etty se yon demwazèl. Li dwòl anpil. Fòk ou saj pou pale ansanm avè l. Etty se yon moun li renmen lekòl anpil. Li pa jwe. Kanta pou lekòl li pa jwe. Bon, e di la, imedyatman etid la klasik, imedyatman etid la rèd nan men w, ou ka plis apwoche. Depi sou sa, depi ou vle avanse, ou ka apwoche. Wi, ok, m pral eseye wè. Mèsi kanmenm. Wi, ok, mèsi. Oh, gade misye gen lajan. Mwen sou. Misye, mwen frape la. Jis mache deyò a. Non. Non, non, non. Se jis. Mèsi, mwen menm tou. Jan ou konnen m prese anpil paske m te di w demen m ap sòti. M ap ka retounen. M ba w nimewo. P ap posib. M ap pran bò la pito. Non, m ap pran bò la pito, paske sa esansyèl. Non, m ka ba w l, ou pa ekri m. M ap ekri. Ekri. Donk, avan tou, konn yon bagay, si w bezwen m ekri, m panse ke ou ka mete ti nimewo la. Ah wi, m ap fè sa. Bon. Mèsi. M ap atann apèl ou. Mèsi. Oh! Misye gen mwayen wi. Si m jis di l bezwen kòb pou m li ban m sa. Mwen fon jan, fò m jere misye. M p ap lage l non. Fò m jere l. Fini. Ou tounen ankò? Pa vrèman non. M pa fache. Brèf, anfèt, m te ansanm ak rouzo la, rouzo la eksplike m tout bagay. Sa w fè? M pa ka konprann. Sa w anvi di? Ou gade sa m pale sa. Kòman w gade sa? Kouzen m nan, kouzen m nan zanmi w? Anfen, m ka di sa konsa paske si m di w eksplike m tout bagay, se ke zanmi l ye. Anfèt, m t ap pase lè misye pale ansanm avè m, mande m si nou konnen tou. M di wi, bon, nou pale. Donk, anfèt, nou se zanmi. E? Donk, daprè sa l esplike m e sa m konprann tou, tou bon, m pa twò konn si sa men m panse m nan yon sitiyasyon kote m ka ede w. Kòman w ka ede m nan? M te mande w sèvis. M pa bezwen mande m sèvis non cheri. So, si m wè w nan yon sitiyasyon mwen m ka ede w, m ka chwazi ede w, men sa pa pou. Depi kilè jenn gason Ayisyen te bon konsa? Se yon bagay yo di souvan, men fò w konnen tout gason se gason, tout gason pa menm. Toujou konsa. Mwen menm, mwen m diferan menm. Ou diferan? Sa k pwouve sa? M pa konnen, si w ap swiv mwen, m diferan ak tout lòt yo. Waw. Ou ka on tonm blanch. Anfèt, so, donk, m pa vle pran sa pou yon, kòm m ta di w, yon relasyon ansanm avè w non. Men m vle fè l, so, paske m santi m nan nivo m kapab ede nou. So, ou kapab pran sa nan men m silvouplè, m pa bezwen li. Kòman sa? Ban m eksplike sa w di an, kòman fè m konprann ou? Depi dat nou pa t gen pou te ede nou, nou te manje alèz, nou fè tout afè nou. M pa di sa non cheri, men jis ba li l epi tou l ap konn sa pou l fè ansanm avè l. Kòman sa? L te mande w prete? M pa di l mande m prete cheri. W ap jis ba li l, l ap konn sa pou l fè ansanm avè l. So, m panse nou kapab jwenn so de bagay nou kapab pataje yo. Tank konsa. Ou te jwenn avè l talè, w te ka ba li l? M ta pral ba li l, so li te gentan ale epi yon pwochèn fwa men ou kapab jis pran ba li. M pa renmen rann moun sèvis sa, oke? Ou ka jis rann moun sa yon sèl fwa. Kòman sa? Ou jis pran ba li epi tou kapab fè sa m te bezwen. Kòm e pwopoze m, men se te pou mwen m t ap pran. Ok, m pa rete non, m ale. Wi, konsa m al si ou pa fè yon ti bon manje.